Ok, kite nou, m ap di w. Lè m vin minote la menm jan, lè m vin minote la menm jan, jodi a la m minote a, chèf la voye chache l lakay li, pou l vin la, pou l vini gade m. Li vini, li fin gade mwen, lè l ap retounen rive devan legliz de Sousi, di lapriyè a moute, gras la desann. Paske wè w fè twòp bagay, pa plis ki fè l di sa. Ah, men li te di m nan fè vòlè wi. Li te di m sa deja wi. Men menm m te di l m ap touye l kanmenm. Paske. Ah, w te di w ap touye l, Papouch? Wi, m te di sa wi. Manman w wi. Wi, m te di sa wi. Li te di m l ap fè m vòlè pou l sal mwen nèt, pou l retire m nan fanmi an. Li te di m sa wi. Ou mèt klere je m, ou mèt gade m. Men paske w te fè twòp bagay, Papouch. E pa vre, li ta di. W ap bat li. Mwen di, menm semèn sa la, ou di manman w t ap benyen w, bouyi fèy, ap benyen w, tout bagay. E pa vre, pa manti. Manti. M ale dimanch lan, jodi a fè 8 jou. Mwen desann Jiko nan yon teritwa yo genyen, m ale, mwen keyi yon sak pay zaboka. M fin keyi sak pay zaboka, lè m rive anba mòn zaboka a, m keyi li, m moute avè l. Lè m rive lakay mwen, madanm mwen di, Papouch, m p ap ka manje tout zaboka sa yo, lè tout fin mi, m p ap ka manje yo. M ap pran detwa, si w ap vann yon valè, ou mèt degaje w vann yon valè. Mwen di l anben, m ap chache jan pou m fè yon lòt sak pay, pou m voye al vann, pase aprè sa m p ap tounen ankò. Bon, Papouch, sa pa enpòtan. Kòman w santi w pou w kenbe kouto a pou yon granmoun konsa? Li pa ka goumen avè w, li pa ka fè anyen. Papouch, msye vis delege Miragwàn. Wi, m konnen, m te lage e pou bèf la, e pou bèf la wi m te Miragwàn. Ok. Se pou bèf la. Ban m di w, èske, ki moun ou te enfòme ke w ap touye manman w kanmenm? Non, m pa t okenn moun ditou. Pa gen okenn moun m ap sal, pa gen okenn moun m ap di anyen. Menm lè m te vòlè a tou, se mwen ki te mennen tèt mwen bay Souvni, se mwen ki te di l, wi, men sa m fè, e mwen. Men nan moman tiye l la, e kòmsi, nan moman tiye l la, ou pa t gon, èske te gon zen oubyen te gon kòlè? Non, pa t gen moun ditou anba. Lè m rive m wè poutèt matant mwen sot Pòtoprens yè, vandredi a, li vini anba, petèt y a di se li menm ki tiye li. Mwen pote tèt mwen vini, mwen di men mwen se mwen menm ki fè kòz la. Mwen di nèg yo al gade pou yo wè, nèg yo pa vle. M moutre yo kouto a, yo pa vle, yo di m se manti. E yè swa w tiye l oubyen? Talè, talè wi. Kounya wi. Kounya w fè li? Wi. Kounya la m fè nèg yo desann, mwen tounen desann, mwen ale anba ankò. M ale, m pote tèt mwen. Wi, non se mwen ki vin di sa wi. Non se mwen ki di sa wi. Tout nèg yo kouri desann, y al gade moun yo kouri desann. Non, monchè, m pa bezwen sal pèsonn moun pou yo di se moun ki tiye li, se lòt moun ki tiye l, se mwen menm ki tiye l. M pap fè sa moun. Kòman, kote w ba kout kouto sa a? Bò lestomak. Kòman w santi w pa pou fwa pike l? Ou te vin avèk kouto a pou te pike l oubyen pou te tiye l menm? Kouto a nan men nèg yo, depi anba m ba yo l. Men kouto a la, men kouto a la. Wi, m ba yo kouto a. Non, èske w te fè li pou te tiye l menm oubyen w te ba l, ou t ap ba l yon kout kouto pou tiye l? Non, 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 non. Non, non, tande sa l di byen. Kout kouto w ba li a, èske tiye w vin tiye l oubyen? Pou te blese l, èske w te vle touye l menm? Wi, m te vle tiye l menm. M te vle tiye l. Ban m di w, Papouch, èske manman w, ou rekonèt se li ki te fè w vòlè? Wi. Se poutèt sa, se poutèt sa w tiye l? Wi, paske kay sa yo pa konn sot sou moun. Lè fanmi, lè zanmi rive nan kafou a la, yo pa ka antre vin gade m la kote m te ye la. Bon, kwè se manman w pandan w nan prizon ki fè lage w? Kilès manman? Non manman pa oh kote li te desann anba tèt anba li chita yon jou e li vini anba e sen michel li chita li chita li esplike li di mare l pi fò oubyen voye l vini penitansye chèf la te la mwen menm nan prizon an dèyè a konsa map tande l. Wi men e kisa li di si w lage pou yo kenbe w paske si w lage wap touye l. Anben li mache di tout moun se mwen menm li menm ki fè l vòlè se poutèt sa m fè sa ok aprè sa m pa gen anyen ankò non m pa gen moun map tiye m pa gen moun map fè anyen. M pa gen anyen m ap fè moun okenn anyen ditou. Men nan moman ou vòlè bèf la, premye fwa ou te vòlè bèf la? Bon, premye fwa gras a Dye. Premye fwa m fè sa. Dat sa yo poko konn tande sou mwen. Afè vòlè, afè moun, nan nwit lan. M te gon chapo nan tèt mwen, lè m ap sot nan dezafi la. M te gon chapo nan tèt mwen. Mwen wè m pap ka desann anba ale nan galèt. Mwen di m konn bwè ti gwòg mwen. Mwen di m sou. M ap antre dòmi kay granmè. Demen si Dye vle, m a desann bonè, m pral jwenn madanm mwen ak pitit mwen. L ale, depi kou m ap frape pòt la. Madanm ou pa okouran, ou pa tiye madanm ou? Non ditou, madanm mwen pa zèt anyen nan bagay konsa. Okenn moun, madanm mwen, lòt moun. E li menm. Ah, se mwen ki lave l wi. Li lave l, li te lave l. Li te lave l, li te lave menm. Se mwen ki lave l. Non, non, pa voye kote l. Se mwen ki lave l wi. Wi, kò de li a, wi. Wi, se mwen ki lave l wi. Non, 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 mwen lave l. Li minote, li minote. Ban m di w, èske w rekonèt kazèk la, ki sa l reprezante? Nan seksyon an? Chèf zòn nan. E wi. Ou pa janm konn gen pwoblèm ak kazèk la? Bon, mwen menm pa konn gen pwoblèm avè l non. Ou pa konn ou kouri dèyè kazèk la konn konbyen fwa pou pike l? Oh, mwen menm kouri dèyè l pou m pike l, asasen m ye. Ou asasen toujou? Ou pa asasen? Non, kounye a m asasen. Men lè a m potko asasen. Ok, sa w te ye lè sa? Hein? Vòlè m te ye. Vòlè bèf nou te ye. Men ou te ou pran prizon deja pou moun ou pike deja. Ah ben se e batay nèg la t ap batay avè m. Li pa konn si se mwen menm ki pike l, li pa konn si se mwen menm ki pike l, si se wòch ki fann li, si se e. M pale avè w, m mete w chita. Non, nèg la pa konnen si se mwen ki pike l, mwen menm jodi a m pike yon moun, se mwen menm ki di se mwen ki pike l. Se m pa ka di se mwen ki pike nèg la. Nèg la ka, kote l t ap goumen vini an la, nèg la te ka tonbe sou yon wòch, wòch la fann li. M pa konnen wi. Se mwen ki t ap goumen avè l, se mwen menm yo di. Oh, oh, non monchè. Non monchè, se pa mwen ki pike nèg la, nèg la ka kenbe ponyèt mwen pou di konsa se mwen ki pike l. Kounya sa w pral mande pou lajistis fè pou w la menm? Ah ben touye pou yo touye m. Mete m menm kote avèk madanm nan depi lè m te fin fè sa yo te mèt pou touye m depi anba. M te pote tèt mwen tounen, m te vin bay Ebre tèt mwen paske m konnen e Ebre ka legliz, li ka pa la. Mwen tounen mwen di moun nan kafou yo konsa, monchè mwen tiye ti masè ann ale. Sa k fè m pot tèt m ale paske matant Fifi vin sot Pòtoprens vandredi a, li vin isi. Si m kite l anba avè l, y a di se li menm ki fè kòz la. Ok. Ou kite l ale? Kilès? Ou kite lòt moun ki sot Pòtoprens la ale? Non, li poko ale non. Ok. Mwen menm se sa k fè l te. Poukisa w pa t kite l ale avan w te fè kòz la? Non, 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 anben, anben. Anben petèt y a di se yon lòt moun tou, petèt ki tiye l. Kounye a ou tiye l pandan l la, ou tou vin pote tèt ou? Wi. Sa w ta vle lajistis fè pou ou menm? Anben nenpòt fason, boule m nenpòt ak tout dife. Misye pa gen bon sans. Non, non, non. Boule m. Misye pa gen bon sans? Anben la gen bon sans non. Nou mèt boule m. E kòman w ap santi w, kòman w ap santi w, kòmsi swa pou y ap boule w, pou y ap pase mizè avè w? Mwen pou mouri pou fini tou. Se sa w ta renmen? Wi. Paske se kòmsi, se kòmsi ou satisfè tèt ou paske ou tiye, ou te vle tiye madanm nan ou tiye l. Wi, m te vle tiye l. Misye mande pou yo bay li. E pa manman w li ki fè w la? Wi. Grann ou li ye oubyen manman w ki fè w la? Ou te vle tiye l? Wi, m te vle tiye l. Donk pou kisa w tiye l menm? Ah ben mwen tiye l paske l fè m vòlè bèf la. Dat sa yo pa konn sot sou boutik pa yo. A di kounya la si w ta vòlè yon nèg mwen tout zanmi m yo rive la yo pa ka rantre vin jwenn non. Tout se deyò yo rete nan mache an la pou y ap rele anmwe wi. Pitit mwen pral konpoze nan demen. Pitit mwen di manman, m pap ka ale non paske y ap fè, y ap fawouche m twòp. Ok papou. Paske papa l vòlè bèf. Y ap fè l, y ap, y ap, y ap fè, y ap fawouche l twòp, y ap, paske l vòlè bèf. Se mwen menm ki tiye l. Yo mèt fè m sa yo vle. Yo mèt fè m sa yo vle. Yo te mèt met dife sou mwen tou vivan, m pa gen pwoblèm non. Paske m konnen m fè l. Yo te mèt met dife sou mwen tou vivan, paske m konnen m fè l, m pa vle sal lòt moun. Mwen pote tèt mwen. M t ap pote tèt mwen bay chèf la. Ok.